Parenn Papa Pa, Kanaval 2022, Bley One. Kanaval sa ap soti lendi pwochen. Bèl kanaval. Bon, lèzami, kouman nou ye? Se avèk anpil plezi, wi, nou kontan retwouve w aswè a. Nou pral fè ti koze, nou pral pale, nou pral pale peyi. Mèsi paske n la, mèsi paske, te m gade, te m tcheke m wè si son m bon. Èske son m ok, son m bon, son m an fòma. Wi! M kontan kwaze nou la, nou pral fè ti pale peyi, se dimanch swa, e nou gen anpil bagay pou n di, e nou konnen sou paj sa a, nou menm, nou gon lòt fason ke n fè bagay yo. N ap salye nou tout nèt ki gentan konekte, ki gentan share live sa a, un peu partout, sou tout kont Facebook, paj, gwoup, etc. Mèsi. Mèsi Isaac Volcy, mwen salye ou. Mèsi Henry Louissaint. Mèsi Chetou Senatus. Mèsi enfiniman avèk Chatelain Saint Amour ki la. Nou pral fè ti pale. Mèsi paske nou apresye travay ke n ap fè a jiske la. Enben, travay la ap kontinye malgre tou. Travay la ap kontinye malgre tou. N ap kòmanse videyo sa avèk yon nouvèl, yon nouvèl ki ekstrèmeman enpòtan. Èske m gen son, lèzami? Èske m gen son? Tann mwen. Ok. Wè, wè, mwen m gen son la. M gen son. Gon moun ki di pa gen son, men mwen menm m sispèk ke m gen son. E m verifye la. Mwen wè son m ok. Wi. Bon nouvèl ki tonbe, se ke gouvèneman ayisyen an, li deside pou ke li pa fè kanaval ane sa. Bon, gouvèneman Ariel avèk mesye yo ki nan leta, nan tèt leta, yo di, bon, yo menm, yo pa nan zafè, pa gen sifizamman de kòb, leta li pa ka antre nan zafè kanaval. Bon, se sa yo di, donk pou rezon sa, epi kesyon kowonaviris, donk yo deside bay vag. Mwen menm depi lontan, m toujou ap poze tèt mwen kesyon, m toujou ap di tèt mwen, pou ki rezon chak ane leta santral toujou ap foure tèt li nan koze kanaval? Koze kanaval, lèzami, pou mwen, nan yon peyi kote nou di n ap fè desantralizasyon, sa se bagay meri ke l sipoze ye. Ok? Se bagay meri ke l sipoze ye. M toujou ap poze tèt mwen kesyon, kisa yon prezidan, kisa yon premye minis gen pou l ap foure kò l nan kesyon kanaval? Bon. Yo toujou ap fè afè pa yo, paske kanaval la, se yon kesyon politik, etsetera, etsetera. Donk, yo foure tèt yo byen fon nan zafè kanaval, e chak ane toujou gon deba, kesyon, o peyi pa gen sifizamman lajan, bagay sa yo. Bon, mwen, m panse ke fòk nou repanse sa. Donk, nouvèl la, li tonbe, afè kanaval nasyonal ane sa, ben, yo pa nan bagay konsa, gouvèneman di l pa ladann, meri yo nan peyi a kapab toujou òganize yo, pou ke yo òganize kanaval lakay yo e ke yo menm yo deside, yo di y ap sèlman sibvansyone meri yo. Ok, sa se nouvèl ke nou sipoze bay. Medam e mesye, jodi a se samdi. Samdi 5 fevriye 2022. 5 fevriye 2022, nou tande nan sa ki gen rapò avèk aktyalite politik la, ki sa k ap di? Paske pou yon seri de moun, gen anpil enkyetid la, paske yo pa konnen ki sa k pral pase le 7 fevriye. Sa vle di lendi, si Dye ve. Si w poze m kesyon sa a, ou mande mwen, m di ki sa k pral pase lendi, si Dye ve, m ap di w, pa gen anyen k pral pase. Tout sa nou tande k ap di, se bobin, se pipitcha, p ap gen anyen nan peyi Dayiti lendi k ap vini la a. Ariel Henry ap still rete nan pouvwa. Ariel Henry l ap rete sou pouvwa, se pa paske Ariel Henry fò. Ariel Henry sou pouvwa, se pa paske Ariel Henry fò, men se paske nèg k ap fè politik nan peyi Dayiti, yo toujou panse se yo k entèlijan, yo toujou panse se politik ke y ap fè pandan y ap kraze peyi a, Eben, medam e mesye, Ariel Henry jwenn yon pouvwa ki vin nan men l, jan ke l vin nan men l lan, eben l ap pwofite pou ke li menm avèk gwoup yo kapab fè kantite de kòb yo kapab fè nan tèt pouvwa sa a. E, nan sikonstans ke pouvwa sa a vin rive nan men Ariel Henry a, li evidan ke Ariel Henry p ap deside kòmsi kite pouvwa a ale konsa, konsa, konsa. Alò, tout sa yo m di yo, se jis pou m kapab vin analize yon seri de bagay k ap di nan peyi a la a, kesyon akò Montana, akò Louisiane, etsetera. Kesyon nèg ke yon gwoup moun al chita nan yon kwen, yo di yo vote kòm prezidan, ki gentan ap twite etan, nèg la gentan panse, nèg la gentan panse l prezidan vre. M ap gade tweet Fritz Alphonse Jean. Sitwayen an gentan panse ke l prezidan vre wi, medam e mesye. Fritz Alphonse Jean ap twite, li di antanke prezidan eli, se kòmsi m ta di w li pran tèt li o serye. Oubyen l pran briganday nèg yo fè Montana o serye. Se kòmsi m ta di w, lundi si Dieu veut, Fritz Alphonse Jean, li pral antre nan palè nasyonal, e donk, dezòmè tout Ayisyen pral rele l prezidan. Li kwè ladan l. Mwen m ap poze tèt mwen kesyon, nèg nan peyi Dayiti, èske se pa malad yo malad? Paske m pa ka konprann yon seri de nèg ki konn li kapab rive nan dimansyon pou y ap fè makak konsa akoz kesyon pouvwa. Mwen m pa t janm panse ke nèg nan peyi Dayiti ki konn li ta kapab tè atè nan nivo sa a, medam e mesye. Men nou konnen m ap pale avèk nou. Ke nou rayi m, nou rayi m, si nou vle. Mwen, dayè, Bondye renmen m deja, e m gen anpil moun k ap gade m la ki renmen m. Donk, je m'en fous de tout sa ke nou kapab panse de mwen aprè. Men sa m gen pou m di nou an, m ap di nou l. Mesye, sispann fè makak nan peyi Dayiti. Sispann fè makak, sispann pran figi pèp sa a, n ap pase l nan tenten. Sa n ap fè yo, mesye, n ap peye yo, pa jodi, pa demen, paske pèp ayisyen an l pa merite sa. Avan n rive nan yon seri de bagay ke n pral di, n ap raple ke sa fè egzakteman yon lane, gwoup nèg sa yo k ap goumen la a pou kesyon pouvwa, yo te met tèt yo ansanm, yo t ap prepare pou yo te jete Jovenel Moïse. Nou wè tout tantativ ki te fèt, kesyon koudeta rate, etsetera. Yo tout, yo te met tèt yo ansanm pou yo te kapab met do Jovenel Moïse atè. Yo te fin fè tout sa ke yo te kapab fè, kraze ekonomi peyi a, lòk peyi, fè timoun pa ka al lekòl, menm rive nan konkòday avèk gang pou wè kouman yo te kapab jete Jovenel Moïse. E nan epòk sa a, pandan yo t ap fè tout grimas sa yo, yo te di konsa, ke yo menm, yo pa bezwen anyen, anyen nan pouvwa tranzisyon k ap vini an, se sèlman yo bezwen pou Jovenel Moïse pa la, tranzisyon an, se pral yon tranzisyon koupe fache, tranzisyon sa a ap gen pou misyon remete Leta kanpe, vin fè bon jan eleksyon, etsetera. Yo menm, medam e mesye, yo te di yo pa bezwen anyen nan pouvwa tranzisyon sa a. E alaverite, oubyen malerezman, yo met tèt yo ansanm. Yo met tèt yo ansanm nan peyi a, yo touye prezidan Jovenel Moïse, ke on majorite moun ki t al patisipe nan eleksyon te vote. E depi lè yo fin touye Jovenel Moïse la, an verite, yo poko kapab janm met tèt yo ansanm sou kèlke choz pou avni peyi sa, avni mwen menm avèk avni ou menm. Ou konn pou ki rezon? Paske yo vyole sèman ke yo te fè pou yo te di ke yo pa t bezwen anyen nan tranzisyon an. Lèzami, m konnen n entèlijan. Wè tout sa nou wè k ap fèt la yo, tout grimas nou tande k ap fèt, Montana, Akò Penn, etsetera. Sa k fè nèg isit poko janm kapab aksepte ke bon, finalman se sa n pral fè, se paske yo tout nèt. Yo bezwen yon ti pòs nan Leta a. Se paske yo tout nèt, yo gen dè zenterè ke y ap chèche. Se paske yo tout nèt, yo bezwen gen kontwòl yon seri de bagay nan Leta pou yo kapab non sèlman vin. defann enterè pèsonèl yo, men vin defann enterè gwoup gang politik yo, medam e mesye, ki te nan lari avèk yo depi anviwon 5 an, t ap kraze, t ap brize, etsetera. Tout sa nou wè k ap fèt la a, si pwoblèm nan li majè jan ke l majè la, se paske chak grenn sitwayen, chak grenn endividi ke n gen la, nou rele yo lidè politik, yo genyen dè enterè ke y ap chèche anndan Leta. Paske pa bliye, pa bliye, 80, 85 pousan nan nèg sa yo wè k ap pale fò nan radyo la, ke n konsidere kòm lidè politik, se de nèg ki nan chomaj, hein. Ok? 95, bon, 80 a 85 pousan nan nèg sa yo nou wè ki atè a la, k ap pale fò nan radyo, se de nèg ki nan chomaj. E piske yo menm nan, yo kraze peyi a deja, pa genyen envestisman nan peyi a, pa genyen travay nan peyi a, pa gen anplwa. E piske Leta se sèl anplwayè ke l ye la aktyèlman nan peyi a ki plizoumwen kapab peye nèg sa yo byen, paske se yon bann gran manjè yo ye, yo goute lajan Leta deja. Enben, objektif la, jodi a, oubyen yo vin twouve yo nan obligasyon pou ke yo akapare tout sa k ap vin anfas yo kòm pouvwa. Se sa k fè, jodi a la a, pran Ariel Henry, voye l jete byen lwen ak tout moun ki nan gouvèneman sa la a, di Montana, bon, mesye m ba nou pouvwa nou. Vin pran pouvwa nou. Aprè on semèn ou pral tande pale anpil ankò. Paske Leta a la verite, sèt li se sèl kote nèg an Ayiti visye sa yo kapab fè lajan, men Leta li pa gen sifizamman de plas pou l pran bann gran manjè sa yo. Donk, kèlkeswa jan bagay la ap ye, gen de nèg k ap toujou dòmi deyò. Èske n byen tande? Gen de nèg k ap toujou dòmi deyò e depi on seri de nèg deyò, ap toujou gen pwoblèm, medam e mesye. Paske la batay, li pa lòt ke ekonomik. Batay nou wè k ap fèt la, pa gen anyen de pouvwa, pa gen anyen de peyi k ap regle. Se on batay ekonomik ke l ye. Gon seri de ti raketè ki te nan tranzisyon an 2004, apre yo te fin kraze peyi sou Aristide pou yo te voye Aristide ale, yo te fon sante ekonomik sou gouvènman tranzisyon Latortue Boniface la. Jodi a la, de 2004 a jodi a, anben, on seri de lajan yo te vòlè, on seri de kòb ke yo te fè fini, jodi a la, y ap netwaye bouch yo, y ap netwaye makout yo, netwaye sak yo pou yo kapab vin fè lajan nan Leta, nan pouvwa tranzisyon sa ke w wè y ap bagay la. E pa pou san rezon w tande nèg pwopoze w kolèj 5 prezidan. Paske yo tout nèt, yo anvi la lèzami. Mentnan, mentnan, tout sa yo se de pawòl ke m t ap di pou m eseye fè w konprann yon seri de bagay. Kisa m konprann de kesyon akò pasi pala, etsetera. Oubyen, pou m reponn ak yon seri de moun ki toujou ap di, ah, Wendy ou pa janm pwopoze anyen, bagay sa yo, kisa w pwopoze? Jodi a la, peyi Dayiti, li pa gen pwoblèm prezidan. Peyi Dayiti gen pwoblèm on ansanm de enstitisyon ki kraze. Peyi Dayiti pa gen pwoblèm prezidan. M ap di nou sa ankò. Peyi Dayiti pa gen pwoblèm prezidan. Peyi Dayiti gen pwoblèm on ansanm de enstitisyon ki kraze nan men nou. La kesyon, se kòman remete enstitisyon sa yo kanpe le pli rapidman posib. Pami enstitisyon sa yo, lajistis. Lajistis kraze nan men nou la. Lajistis kraze nan men nou la. Èske nou tande sa m di nou? Lajistis kraze nan men nou la. Wè, jodi a, pa kapab gen yon pwosè nan peyi Dayiti. Paske lajistis kraze nan men nou. Nan moman n ap pale la, medam e mesye, la kou de kasasyon, li gen sèlman 3 jij. 3 jij sou 12. Èske nou byen tande sa m di a? La kou de kasasyon, li gen 3 jij sou 12. E depi la kou de kasasyon pa egziste, pa gen jistis. Sa a, si yon nèg vle demanti m, vin demanti m. Depi la kou de kasasyon pa egziste, pa gen jistis. E se pa mwen ki di l. Se konstitisyon peyi a ki di l. Se lwa peyi a ki di l. Lwa peyi a di w ke Le pouvoir judiciaire est exercé par, premyèman, yo di la Cour de cassation, dezyèmman, les cours d'appel, twazyèmman, les tribunaux d'instance, les tribunaux de paix, et cetera, et cetera. Parce que la Cour de cassation, c'est la plus haute instance judiciaire du pays. On moun ki nan on pwosè, ki nan on pwoblèm avèk on lòt, li pral nan on tribinal, y ap kondone l, y ap kondane l an premyè enstans, l ap fè apèl kont desizyon ke yo pran kont li a an premyè enstans. Lè kou dapèl deside, li sipoze kapab ale devan la Cour de cassation ki sipoze, ki li menm pral statye an dènye resò, e se lè sa a desizyon an li pral gen otorite de choz jije, donk desizyon an li pral vin definitif, e se lè sa a ou kapab di ke la justice est rendue au nom de la République. Toutotan nou poko kapab konprann sa, nou gon bagay ke nou manke. Mwen m pa nan voye monte, m ap di nou bagay la jan ke l ye a. Peyi a pa gen pwoblèm prezidan, peyi a l gen on ansanm de enstitisyon ki kraze e an absans de enstitisyon sa a, nou pa ka pale de leta paske enstitisyon sa yo, medam e mesye, se yo menm ki kle leta. Bon, lè w gen lakou de kasasyon kraze jodi a, donk lajistis pa egziste, ou gon parleman ki pa egziste. Se kòmsi m ta di w Wendy kanpe devan w lan la a, Wendy sèlman gen tèt la, men l gen de ponyèt sa yo ki koupe, epi l gen de pye l ki koupe, li toutouni devan w. Donk Wendy a antanke tèl, li vin pa itil anyen, li vin p ap ka itil ou anyen ou menm k ap gade m la. Enben se konsa Ayiti twouve l la lèzami. Ayiti se on leta, enben M ta di w, m bout tèt la sèlman ki rete, men tout manm li yo kraze, nèg raketè nan politik kraze l nan men nou. E donk, lè Ayiti a twouve l nan sitiyasyon sa a, ou menm antanke imen, ou menm antanke moun k ap viv ladan l, Retire nan lespri w ke li kapab vin ede w rezoud yon seri de pwoblèm. Lè leta l kraze jan ke l kraze a la a, pa met nan tèt ou, medam e mesye, ke l ap kapab vin rezoud yon seri de pwoblèm ke nou menm Ayisyen n ap rankontre jodi a la anndan peyi a. Paske leta se li ki pou ba nou solisyon, men li pa egziste, vagabon nan peyi Dayiti kraze l nan men nou. Vagabon nan peyi Dayiti kraze l paske tou senpleman yo bezwen lajan, yo pa nan pouvwa, pou yo nan pouvwa yo wè se kraze peyi pou mande fòk prezidan ale, yo ale menm rive pou yo touye prezidan etsetera etsetera. E donk jodi a nan foli yo kraze leta a nan men nou. Donk leta vin inefikas. Mentenan, la kesyon se kouman pou n remete enstitisyon sa yo kanpe? Il y a une seule condition. Une seule condition. Pase pa al tcheke souvren an, pèp la. Al tcheke souvren an ki se pèp la. Kounye a la, pou pèp la li menm li deside pou l di bon, dezòmè, nou pral remete kanpe enstitisyon sa yo, paske nou pral nan eleksyon, nou pral vote tèl, tèl, tèl moun pou depite, tèl, tèl moun pou majistra, tèl, tèl moun pou senatè, tèl, tèl moun pou prezidan. Epi moun sa yo, an 6 mwa, pou yo degaje yo, remete kanpe lòt enstitisyon sa yo. Petèt, tout evènman malere sa yo k pase nan peyi a nan dènye tan sa yo, kapab sèvi nouvo zeli sa yo kòm egzanp pou di, mesye, bon, dezòmè nou wè ki grimas ke dènye moun ki te eli yo te fè, enben, nou menm, nou gen obligasyon pou n trase yon egzanp, pou n moutre pèp sa a ke gen espwa. Èske n byen tande? Donk, solisyon an, se tcheke souvren an pou l kapab ban nou pouvwa si n kwè ke se nou menm ki kapab rezoud pwoblèm ni an. Èske n byen tande, lèzami? Èske n byen tande? Donk, sa li ekstrèmeman enpòtan. Donk, lè w tande on nèg al chita nan Montana, li di w li fè akò e ke l bezwen on pouvwa de tranzisyon de 2 zan. 2 zan an, se pa pou l vin regle anyen serye nan tèt pouvwa, men se pou l kapab vin vòlè avèk ekip li. Men, an matyè de pouvwa, Moun sa yo p ap gen okenn, men vrèman okenn pouvwa pou fè yon seri de bagay veritableman paske Leta li inegzistan. Dayè, moun sa yo, lè w ap gade pwofil yo, lè w ap gade CV yo, lè w ap gade pase yo, lè w ap gade pase yo, lèzami, se de moun ki te nan pouvwa. Yo se ansyen minis, yo se ansyen depite, yo se ansyen senatè, yo se ansyen sekretè deta, yo se ansyen majistra, men lè w al gade yo, kisa yo gen kòm bilan? Mezanmi, bilan l fèb, se 0 sou 10. E donk, moun sa yo, se yo menm jodi a ki fè figi yo byen fennen, byen chifonnen, tankou se mouchwa wouj ki nan mouda pòch malfektè, pou yo di w ke se yo menm ki pral vin chanje destine nou kòm pèp. Se yo menm ki pral vin chanje sa. Se yo menm ki pral fè ripti an bon kreyòl. Men ripti a, lèzami, jan ke m di l nan yon tweet, se retire tèt yo nan zafè politik. Mentnan, kisa m pwopoze mwen menm? Kisa m pwopoze? Ankò yon fwa, m sot di l, peyi a l pa gen pwoblèm prezidan. Jodi a, peyi a gen pwoblèm, yon ansanm de enstitisyon kraze nan men nou, e enstitisyon sa yo, si nou vle fè peyi, nou sipoze remete yo kanpe le pli rapidman posib. Pa egzanp, jodi a, Mèt Dorval, ou panse Mèt Dorval ka jwenn jistis? Men lajistis kraze nan men nou, kou de kasasyon pa egziste. Epi nèg la di w nan tranzisyon li pral fè pwosè Mèt Dorval. Mèt Dorval pa ka jwenn jistis, lajistis kraze e nan yon tranzisyon. M pa wè kouman yon nèg pral di m ou pral remete kanpe kou de kasasyon la. Bon, kòm peyi Dayiti a se yon peyi, se konsa l ye, nèg fè sa yo vle, men yon pouvwa de tranzisyon pa kapab nome jij nan kou de kasasyon. Bon, Jovenel Moïse ki te prezidan, ki te gen yon lejitimite ke pèp te vote, li te pran 3 jij ki te deja valide par le Sénat pou li te nome, nou te rele anmwe. Donk, kouman yon pouvwa tranzisyon kapab di m li pral remete kanpe kou de kasasyon? Non. Fòk gon parleman ki pou remete kanpe kou de kasasyon. Èske ou konprann sa m vle di w la? Donk, m pa wè ki kote ou pral di m ke ou pral fè pwosè. Pwosè kisa ou pral fè la? Jovenel Moïse, tout moun ki nan prizon, pa ka gen pwosè jodi a la, alòske lajistis, lèzami, li pa egziste. Donk, anpil moun ap di m, di, men kisa w pwopoze? Bagay sa yo, bagay Montana, se yon bagay serye li ye. M tande yon seri de nèg ki konn li k ap di w, o yo poko janm wè bagay sa nan peyi Dayiti. Se premye fwa yo wè bagay Montana sa. O, mezanmi, se ekstraòdinè. Enben, lèzami, jisteman, poukisa n pa tou pwofite? Gon gwoup nèg, anpil pati politik reyini nan Montana, yo di, m chwazi Fritz Jean kòm prezidan. Men poukisa nou pa di ke, bon, nèg Montana sa yo, lè m gade yo, m wè nèg sa yo, yo plis, ou konprann, nan sans de la droite politique. Nèg yo ta kapab di, bon, ann tou pwofite okazyon sa, nou tou pran kesyon Montana sa, nou fè l fon gwoup politik. Nou di, bon, sa se la dwat an Ayiti. Epi w ale, ou pran nèg pen, kòman yo rele yo, ou di, bon, sa se la goch. Epi evantyèlman ou pran Lwizyàn, Lwizyàn, ou di, bon, sa l se, li nan sant, se yon centre droit oubyen yon centre gauche, m pa konnen. Kòm Lavalas gentan deziste nan bagay Montana a, Lavalas prale sèl. Epi n di, bon, la, nou pral fè yon eleksyon, n ap gen 4 kandida. Montana gentan chwazi prezidan pa l, Penn ap chwazi kandida pa l, Lwizyàn ap chwazi kandida pa l, epi bon, Lavalas prale sèl li menm, epi n ap gen 4 kandida. Epi nou pral nan eleksyon. Epi tout konsansis n ap chache a, tout konsansis n ap egzije jodi a, li p ap lòt ke fòse gouvèneman sa a ki la a, òganize l pou ke li kreye yon bon konsèy elektoral. Evantyèlman, nou kapab menm egzije ke nou voye moun nou nan konsèy elektoral sa a. Konprann? Pou nou kapab veye kouman bagay yo pral fèt. Epi dezyèmman, tout konsansis n ap mande, tout akò dèzakò ke n ap mande, nou kapab di Ariel Henry, gade, nou pral nan eleksyon avè w, men deja, fòk gouvèneman sa a nou remanye l. Fòk gouvèneman sa a nou remanye l. Piske anpil nan nou se djòb nou bezwen tou. Aben, n ap tou jwenn okazyon pou gwoup Montana ap di, bon, men tèl, m ap voye 2 minis nan gouvènman sa a. Pen di, m ap voye 2 minis, tèl minis, de minis, de ministè kle ki ap genyen de wòl enpòtan pou yo jwe nan kesyon eleksyon. Epi, lòt gwoup la ap di, bon, mwen m bezwen 2, etsetera, etsetera. Epi yo fòme yon gouvènman d'ouverture, men vrèman yon gouvènman d'ouverture, evantyèlman, Ariel Henry nan tèt gouvènman, epi, ansanm, nou pral nan batay, nou pral jwenn souvren an. Peyi a pa gen pwoblèm prezidan ankò yon fwa. Lè nou bezwen prezidan, se nan eleksyon pou n ale. Sa, nou sipoze konprann li. Donk konsa, nou t ap jwenn yon konsansis, epi nou degaje nou, piske nou t ap nan gouvènman. Deja, ou konn ki enpòtans sa genyen? Ou konn kote sa m di a l gen enpòtans li? Se paske Ariel Henry, oubyen jan ke n ap fonksyone la, gouvènman sa jan li a, li son gouvènman kolejyal. Desizyon yo, se pa premye minis lan li menm k ap pran yo. Desizyon an, yo pran yo an konsèy dè minis. Donk, pou yon desizyon pran an konsèy dè minis, fòk majorite minis yo, yo vote pou li. Donk, Ariel Henry l pa fòseman gen pouvwa si l pa gen yon kantite de minis, minis avèk li. Donk, ansanm nou gen pouvwa, ansanm nou pral fè bagay yo. Nou pa oblije wè bagay yo menm jan anndan gouvènman an, non, men nou chak ap gon yon vòt. Lè konsèy dè minis ap fèt, n ap gen pwa nou nan balans lan. Epi eleksyon, nou pral panse pou li, ansanm gouvèneman ap panse kesyon sekirite, epi, lezami, n ap vanse. Bon, poukisa, poukisa nou pa ka antre nan lojik sa a? Poukisa nou pa ka antre nan lojik sa a? Nou sèlman nan kesyon de prezidan, prezidan, o m vle prezidan, entèl prezidan. Lè w bezwen prezidan, se nan eleksyon pou ale. E se sa k fè mwen menm m trete kesyon Montana de radòt. Paske pou mwen se yon radòt li ye, malgre gen gwo jounalis ki fache. Gwo jounalis fache, zafè k gade w, men mwen menm m gon fason ke m wè bagay la. Dayè, e pa paske n se gwo jounalis ki fè tout sa nou di se levanjil. Bon, sitou lè n jwenn yon rebèl tankou m. Paske m fè eksperyans avèk nou, m tande, m gade nou, m wè anpil tenten sot nan bouch nou. E m konnen nan istwa peyi sa a, nou pa janm souvan bò kote pèp vre. Nou di tout lajounen nou bò kote pèp, men nou toujou nan zafè koudeta, nou toujou nan zafè tranzisyon, etsetera. Nou pa janm bò kote pèp vre. Nou pa janm ap pwone stabilite nan peyi sa a. Donk, nèg Montana bezwen prezidan, ke yo fè gwoup yo. Epi yo di, bon, nou adwat, tèl nèg pral reprezante ladwat nan eleksyon sa a, ladwat se nou. Gwoup Pen di bon nou se lagoch. Men tèl moun. Louisiane di nou menm nou se centre droit oubyen centre gauche. Epi la nou kòmanse ap modènize bagay yo pou n al nan eleksyon. Mentnan, kounye a ou pral di m, men Wendy, he, he, avèk kesyon Ariel pou n al, avèk Ariel pou n al nan eleksyon. E pa Ariel k ap bay rezilta eleksyon. Se konsèy elektoral ki bay rezilta eleksyon. Lè w ap di m avèk Ariel, men sa, fòk gon moun kanmenm nan tèt yon gouvèneman pou eleksyon fèt. Fòk gon moun kanmenm nan tèt yon gouvèneman, nan tèt yon leta pou eleksyon fèt. Sa son fo pretèks. Sa son fo pretèks. Lè yon nèg ap di m, a, avèk konsèy elektoral Ariel, enben nou pa moun, nou pa gen moun nan peyi a, enben nou mèt tou fèmen peyi sa, epi nou touye tèt nou. Konprann? Si n ka panse, nou gon seri de moun ki anndan kan politik nou n pral voye nan konsèy elektoral, epi n ka panse ke on nèg ka manipile moun sa yo pou bagay. Enben nou mèt fèmen peyi a. Èske n konprann? Nou wè kisa, èske nou wè kote m vle mennen nou an? Èske nou konprann? Sa vle di, tou sa yo ap moutre nou ke nèg yo pa panse peyi vre. Yon nèg ap di m ke nou bezwen 2 zan pou nou fè, pou nou fè tranzisyon. Men mesye, kanmenm. Kanmenm. Nou fou. Nou pa respekte pèp ayisyen an. Nou meprize l, nou imilye l. Kòmsi li menm, li pa gen posiblite pou ke l chwazi moun ki pou vin dirije l. Alòske nou gen 7 mwa depi nou touye yon prezidan. Epi ou di ou bezwen 24 mwa, ou bezwen 2 zan. Donk 7 mwa plis 2 zan. Enben son manda. Son manda popilè nou gen nan men nou. A un moment donné, il faut arrêter. Fòk nou fè bagay yo pou, fòk pèp la al patisipe nan tout demach k ap fèt, lèzami. Aussi simple que ça. Paske pèp la, Youn nan pi gwo dwa ke l genyen, se dwa pou l chwazi moun ki pou vin dirije l. Donk, mwen menm se sa ke mwen menm m genyen kòm pwopozisyon, lè yon nèg ap di m, ah, ou pa pwopoze anyen, enben men sa, e li m genyen kòm pwopozisyon. Gwoup Montana avèk 100 pati politik ki ladan l, chwazi moun sa a pou, nou gentan chwazi Fritz Jean, enben, se kòmsi, pou mwen, sa k pase Montana a, li ta dwe yon primè. Ann di Montana se ladwat, enben nou ta ka konsidere sa kòm yn primè, kòm yn primè de la dwat. Èske nou konprann? Penn si nèg yo de goch, yo chwazi moun yo, nou kapab di sa se primè goch la fè. Donk, entèl pral reprezante lagoch nan eleksyon, Fritz Jean pral reprezante ladwat nan eleksyon, evantyèlman si Martelly pral, ou kapab di bon Martelly se ekstrèm dwat, Moïse Jean Charles se ekstrèm goch, epi kòmsa nou a genyen omwen 6 a 7 kandida nan eleksyon, lè sa pèp la ap jwenn plis posiblite pou a tèt repoze li chwazi on moun. Epi ansanm degaje nou fè gouvèneman. On bon gouvèneman ekilibre, pap gen djòb pou nou tout. Sa se si, pap gen djòb pou nou tout. On gouvèneman byen ekilibre, 3 manm nan Montana nan gouvèneman an, evantyèlman pran 2 ministè kle, 3 manm nan pen anndan gouvèneman an, sa fè 6, 3 moun nan Louisiane, sa fè 9, 3 lòt moun anndan gouvèneman, epi ansanm n ap deside bagay yo. Kot sa n pa ka fè la a? Kot sa n pa ka fè la a? Alò ou pa t janm al nan eleksyon, ou poze kazèk nan zòn lakay ou, menm 100 moun p ap vote w epi ou bezwen vin prezidan de la repiblik. Konsa! Enben mesye, n ap jwe. N ap jwe. E sa k fè avan yè m di, avan yè m di si ta gen pou, si ta gen pou gon prezidan la a, se swa l ap soti nan 10 senatè yo, oubyen l ap soti nan gouvèneman Ariel la. Paske lè nou t ap fè makak nan lari depi ane pase, gon bann jounalis swadizan k t ap pouse nou pa pouse nou, mwen m te toujou ap fè analiz. M te konn di nou klèman, lè Jovenel kite pouvwa sa a, moun k ap pran pouvwa s on moun k ap anndan pouvwa. Lè sa a, m t ap preche nou yon koabitasyon, m t ap preche nou dyalòg, m t ap di nou, mesye al dyaloge avèk Jovenel Moïse, al rejwenn Jovenel Moïse, menm si n ap batay kont li pou l kite pouvwa, men al rejwenn li, al yon sòt de koabitasyon. Paske l ap twò fasil pou n panse ke kòmsi nou voye Jovenel Moïse ale, epi n ale Okap la, n al pran nenpòt kèl sitwayen epi n fouye l anndan palè nasyonal. L ap twò fasil pou w pran pouvwa aprè ou fin voye yon prezidan ale, aprè ou fin touye yon prezidan, fòk omwen ou sou pouvwa avèk li. Sa ye a, e sa m te konn di nou. Men e ranse m t ap ranse, selon anpil nan nou. E ranse m t ap ranse. Enben, lareyalite se sa. E kwè m si w vle, Ariel Henry ap pati demen, si nou vle pran pouvwa a, fòk omwen nou anndan pouvwa Ariel la pou n ka pran pouvwa a. Yo p ap annik ale la nan Petyonvil y al pran nenpòt sitwayen epi yo di men vin pran pouvwa. Non, e pa konsa. Ça ne se passe pas comme ça. Kounya la, gen de nèg k ap di, ah, Wendy, twòp ensekirite, nou pa ka al nan eleksyon. Men lèzami, la ankò yon fwa, sa se jis yon pretèks. Sa, ou mèt bay nèg Montana sa yo pouvwa pandan 15 an, kwè m si w vle. Yo p ap ka janm rezoud pwoblèm sekirite sa ke n gen la a. Ou mèt bay nèg Montana sa yo pouvwa a, jan yo vle pran l la pandan 10 an, yo p ap ka fè on mèrd e, kwè m si w vle, bagay la ka vin anpire nan men yo. Sa se mwen k di l. Donk kesyon ap fè twòp ensekirite, pa ka gen eleksyon, se ankò yon fwa yon pretèks ke nèg itilize pou yo kapab pran pouvwa nan zafè tranzisyon, pou yo kapab vin regle zafè pèsonèl yo. On fo pre, on, m p ap di se on fo pretèks paske m pa vle al fò, men ankò yon fwa se on pretèks. Nou konnen gen yon seri de zòn nan peyi a, a men gen bandi k ap opere, se de zòn de non dwa, etsetera. Enben, n ap adapte eleksyon ke n pral fè a avèk reyalite ke n ap viv la nan yon seri de zòn. Osi senp ke sa. Nou konnen, pa egzanp, Gran Ravin, se gang, moun pa ka sikile nan zòn sa. Enben, lè eleksyon ap fèt, fòk nou elabore yon plan pou n konnen kouman n pral jere kesyon Gran Ravin sa. Kouman n pral jere moun moun ki Gran Ravin ki vle vote. Nou kapab elabore yon estrateji. Men afè paske Gran Ravin gen ensekirite, yon seri de zòn gen ensekirite, nan Gonayiv gen de nèg ki gen gwoup gang yo k ap fonksyone avèk yo, gen ensekirite, epi nou di lòt 100 konbyen komin gen, enben, fòk komin sa yo soufri paske gen yon seri de zòn gen, sa fòk nou repanse bagay sa. Si se pou sa, n ap fè nenpòt 10 an, nou p ap janm fè eleksyon, n ap pran nenpòt 20 an, nou p ap janm fè eleksyon nan peyi sa, paske p ap janm pa gen kidnaping nan peyi Dayiti ankò. P ap janm pa gen kidnaping nan peyi Dayiti. Afè yon nèg ap di m twòp kidnaping, depi nèg la tande yon nouvèl gen yon kidnaping ki fèt, ah ou pa tande nan peyi sa yo di, non! Si se pou sa, p ap janm gen eleksyon. Paske sa yo se pa de bagay n ap kapab eradike jan ke nou panse nou kapab eradike l fasil la. Ok? Sa li ekstrèmeman enpòtan pou nou konnen. Epi, lòt bagay, fòk nou panse sou kesyon konstitisyon an. Fòk nou panse sou kesyon konstitisyon an. Fòk nou panse sou kesyon konstitisyon an. Fòk nou panse sou sa. Youn nan pi gwo pwoblèm ki gen la a, se fòme yon KEP. Paske ou gen yon konstitisyon lòbèy ki di w pou fòme yon konsèy elektoral, fòk ou ap fè chen nan pye yon seri de ti raketè ki gen òganizasyon dwa moun, ki nan zafè legliz, ki nan rara. Fòk w ap fè chen nan pye yo pou yo kapab ba w yon manm. Moun sa yo panse se yo k sèl sipèsta nan peyi a. Leta ekri yo ap fè chen nan pye yo pou mande yo pou yo kapab voye manm nan konsèy elektoral, tout ap fè sipèsta. Ou konn pou ki rezon? Paske yo tout nèt ap fè politik, yo tout nèt gen gang politik yo ke y ap defann. Ou wè m byen di, m di gang politik. Yo tout nèt gen gang politik yo ke y ap defann. Toutotan se pa gang politik yo a ki sou pouvwa, enben, yo p ap janm antre nan demach, voye moun nan konsèy elektoral, etsetera. Paske sa antre nan yon estrateji de bòykote Leta, de bòykote peyi Dayiti. M sonje m ap fè yon emisyon dènyeman, m di, L'État est un bien commun. Chak fwa yon nèg ou patisipe nan kraze Leta ayisyen, se detwi w detwi peyi sa a. Anpil nèg pa janm konprann sa. Sonje lè paleman ayisyen egziste, Jovenel Moïse ap voye yon seri de premye minis anba a pou nèg yo ratifye. Yo pito kraze paleman, pran tout biwo, jete, al anba nan paleman avèk twalèt. M sonje m enève alòske mwen menm wi, vye mwen menm wi. M enève paske m wè sa li p ap itil peyi a anyen. M t ap fè analiz nan peryòd la. Men gon seri de gwo bout tonton jounalis, se bravo yo t ap bat. Ou konprann? Okontrè, nan epòk la pou yo, Don Kato se t on chouchou. Ou konprann? Yo t ap chouchoute Don Kato paske pou yo, Don Kato t ap fè travay peyi, se pou peyi l t ap travay. Epi, pita, lè paleman pa egziste, pa gen lwa elektoral ki janm vote nan paleman, ou tande, yo pran tout bagay la, yo lage l sou do lòt nèg ki te prezidan an. Men yo pa t janm di nou ke sa te antre nan yon estrateji de bòykote Leta ayisyen e donk de bòykote peyi a. Malerezman. Men mwen menm, m ap toujou di nou tout bagay sa yo, jan ke m sipoze di nou yo, e pa gen pyès nèg k ap anpeche m di yo. Èske nou konprann? Donk, lèzami, mwen menm, se sitou sa ma pozisyon. Afè akò Montana, chwazi prezidan, pou mwen se yon radòt. Nèg yo gen lè fon primè, ok, yo fon primè de la dwat pou ke yo kapab chwazi reprezantan yo pou al nan eleksyon, etsetera. Menm jan pou Lwizyàn, menm jan pou yon seri de lòt nèg ki bezwen vin prezidan. Afè yon nèg panse ke ou pa menm ka kazèk lakay ou epi ou kapab vin prezidan Dayiti, paske ou gen de twa zanmi ki deside chwazi w, Ou konprann? Sa a, mesye, li pa fasil. Li pa, bagay la pa fasil konsa. E sa se yon danje li ye pou la demokrasi. Aprè m di l nan yon tweet, si radòt Montana sa pase, bon, nou pèdi peyi a. Nou pèdi peyi a, nou p ap janm kapab gen yon prezidan nan tèt peyi sa ankò. Paske aprè 2 semèn, de twa nèg, raketè politik ki panse ke yo pwisan, pral nan yon otèl la, epi yo di, bon, nèg sa a nou ba l koudeta, men ki moun ke nou chwazi kòm prezidan? Epi sa w tande a, lòbèy. Lèzami, nou vrèman pa ka konstwi yon peyi konsa. Yè m ap gade yon lèt ke Patrice Dumont siyen avèk Joseph Lambert. Se malere. Se malere. Pou mwen Patrice Dumont avèk Joseph Lambert ap siyen yon nòt nan non Sena Repiblik la pou yo di w ke manda Jovenel Moïse, yo pran nòt. Yo konstate ke definitivman, ou konprann? Yo konstate ke manda Jovenel Moïse l ap fini 7 fevriye k ap vin la. M ri, men m tris an menm tan. Ou konn poukisa m tris? Paske kesyon manda sa a, li fè de nèg enmi a, bon, mwen enmi avèk yon seri de nèg. Paske yon seri de nèg se ipokrit karesan yo ye. Piblikman la a, sou Facebook, y ap vann ou, y ap sal non w, y ap detwi w, y ap di ke w ap travay, y ap di ke w gen kòb nan men w, tèl moun ba w kòb pou pale pou yo. Epi, an prive, y ap eseye karese w. Mwen enmi avèk yon seri de nèg pou kesyon fen manda sa a, pou kesyon referandòm. Nou sonje bagay sa a, nou sonje valè mizè m pase sou rezo sosyal pandan ane 2021 an pou 2 bagay sa yo, kesyon manda, kesyon referandòm. Yon seri de politisyen, yon seri de radotè ki chita tout lajounen nan radyo ap di w manda Jovenel Moïse fini, etsetera. Y ap vin avèk tout vye agiman. Yo envante tout radòt pou yo di w manda Jovenel Moïse fini. Epi w gen yon seri de nèg ki rele tèt yo jounalis, yon seri de jounalis, ok, genyen ki rele tèt yo jounalis, genyen vre ki se jounalis, genyen ki rele tèt yo lansè dalèt, etsetera. Enben, yo bwè tout radòt ke politisyen ayisyen di. Men ou menm ki chita lakay ou, ki konprann yon seri de reyalite an fonksyon de sa w konprann, etsetera, ki ap vini avèk de zagiman pou w pwouve pa A plis B ke manda sitwayen an pa fini, yo di w ou se visye, w ap travay pou phtk, ou se, ou resevwa 20 milyon goud, ou resevwa 7 milyon goud, etsetera, etsetera. Epi jodi a, menm politisyen sa yo ke w t ap swiv yo, ap di w ke yo konstate ke manda prezidan efektivman l ap fini 2022. Bon, moun sa yo, kòman yo santi yo? Se de moun toutotan nèg sa yo, yo pa ta di, a, m te twonpe m de Wendy, se pa de moun m ap janm pale de yo. M p ap janm pale avèk yo non plis. A chak fwa yon ekri m bloke l. M bloke l sou WhatsApp. Kareman. Paske w pa ka pran plezi w ap detwi yon ti jèn gason tankou Wendy Phel k ap fè dè analiz de manyè objektiv san avantaj. M toujou di l, m se yon nèg ki pale avèk kè m. Tout sa m di se nan kè m yo soti. M pale avèk konsyans mwen. M pa gen relasyon avèk politisyen ayisyen ki pou dikte m men kijan pou m pale, men ki pozisyon pou m pran. M lib nan refleksyon m. Epi w wè e mwen ou chwazi detwi. Èske w konprann? Epi kesyon eleksyon, kesyon referandòm ankò. Hein? M ap defann yon kesyon referandòm. E pa pou di w m ap defann kesyon referandòm, paske mwen m toujou pran, m toujou pran tan m lè m ap fè yon seri de kòmantè. Malerezman gen yon seri de moun ki pa janm konprann. Kesyon referandòm nan nou sonje nan tout emisyon ke m te konn fè, m te di konstitisyon 87 la l gen pwoblèm. Fòk yo chanje l. Epi nan emisyon m ankò m te sitou ap di nèg yo k ap di ke konstitisyon entèdi yo modi yo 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 chanje l la, m te souvan ap di nèg yo se pa vre. Konstitisyon an pa ka entèdi ke yo chanje l. Lè nèg ap di referandòm entèdi nan peyi Dayiti, m toujou di nèg yo se pa vre mesye m konnen n ap fè manti, pa fè pèp la sa. E m toujou pran le swen pou m te di nan kesyon referandòm sa a, nou ka gen pwoblèm avèk Jovenel Moïse fason ke l fè l la. Nou ka gen pwoblèm le fè ke l pran 5 grenn moun sèlman pou redije konstitisyon an. Sa a, li vin on pwoblèm politik, li pa on pwoblèm konstitisyonèl, e donk li pa on pwoblèm jiridik. Afè ap mete konstitisyon devan pou n di konstitisyon entèdi la, mwen pa dakò. Men, Sur le plan politique, m ka dakò avèk nou paske asanble a, li twò restrèt, oubyen komite ke l te kreye a avèk 5 manm nan, nou estime ke l pa bon. Nan sans sa, si se yon pwoblèm politik, nou gen pouvwa, si nou wè peyi pou nou di prezidan, nou pa dakò se 5 moun ki pou redije konstitisyon an, nou vle yon komite ki pi laj, nou vle 50 moun, e nan 50 moun sa yo, nou vle nou menm pou nou voye 25 moun. Nou sonje, lè m t ap fè analiz, se konsa m te konn pale. Men nèg te, nèg te mande anraje, detwi m, etsetera. Epi jodi a, kiyès k ap pale de chanjman de konstitisyon? E yo. Bon, jounalis sa yo, radotè sa yo sou rezo sosyal, m ta renmen kòman, konnen kòman n santi nou. Kòman n santi nou jodi a devan Wendy? Ke n te konn ap maltrete ak bouch nou paske l te konn ap defann yon seri de bagay, yon seri de prensip. M souvan di, mwen m se yon nèg ki defann prensip, m pa defann moun. M pa defann gang politik, m defann prensip. Manda on nèg se 5 an, se 5 an. Manda Jovenel Moïse ap fini 2022, kèlkeswa pwoblèm ou genyen avèk Jovenel Moïse, l ap fini 2022. Pa tòde konstitisyon an, fè l di yon bagay ke l pa ka di, paske jisteman, aprè Jovenel Moïse, prensip la, l ap toujou rete, pwobableman se ou k pral vin prezidan e ou pral vin viktim an retou de yon seri de briganday ke w te konn ap di lè w t anfas Jovenel Moïse. Men reyalite a li la anfas nou. Nou sonje valè lòbèy nèg te di. Madam Maniga di w kareman ke manda pwochen prezidan l te kòmanse depi 7 fevriye 2021. Donk, lendi si Dye ve, gen yon prezidan ki gentan gen 1 an sou pouvwa alòske l pa menm anndan palè nasyonal. Alòske eleksyon poko menm fèt. Yo di w se yon kesyon de tan konstitisyonèl. Donk chak 5 an, an 2021 gen yon manda k kòmanse, an 2026 ap gen yon lòt manda. Ki kote yo jwenn lòbèy sa yo ap di nan figi moun nan? Ou pa konnen. Men yo se gwo entèlektyèl nan peyi Dayiti, depi yo pale, se Bondye k pale, gwo jounalis yo rete tèt ba devan yo, piske y ap di betiz k ale nan sans yo. Pa gen moun ki janm di moun sa yo, mesye, radòt sa yo n ap di a, sa yo pa gen sans. Men mwen menm le fè ke m di ke sa yo pa gen sans, nèg rayi m, m pa gen zanmi, ou konprann, m s on ti pedan, paske m an Frans, m panse m konn tout bagay, etsetera. Men, se jis paske m pran distans mwen ak lòbèy on seri de nèg ap di, m pa deside fanatik, m pa deside antre nan gang politik ki fè m lib, ki fè m kapab fè on analiz objektif de on sitiyasyon. Men, se pa pou di w, se paske m pran pòz ke m konnen, e pase tout moun. Antouka, lèzami, kisa k pral pase le 7 fevriye? An verite, m pa konnen. Konprann? E m vrèman, m pa ka di nou ke Montana pral pran pouvwa, men m kapab di nou ke Ariel Henry l ap still rete sou pouvwa aprè 7 fevriye. Nou estime ke li enpòtan pou ke nèg Akò Montana yo al chèche wè. Bon, gade yon bagay. Nèg Montana sa yo, yo t ap galope. Y ap galope, y ap galope, y ap galope. A yon moman done, Ariel Henry konn ap mande yo rankont, yo konn ap fè stil sou Ariel Henry. Yo pa vle rankontre avèk Ariel Henry. Paske yo panse yo pral nan bòn direksyon. Epi jodi a, gad kiyès k ap mande Ariel Henry rankont, se yo menm. Èske nou wè bagay la? Mwen m te gintan anonse sa deja. Kiyès k ap mande Ariel rankont, se yo. Se yo k ap mande Ariel Henry rankont. Alòske Ariel Henry t ap mande yo rankont, yo pa t vle, yo t ap fè stil. Magalie Comeau Denis, ki te nan pouvwa an 2004, apre yo te fin kraze peyi a pou te voye Aristide ale. Konprann? Ap fè stil, se yo ki gen lejitimite, se yo ki gen pouvwa. Yo panse ke Daniel Foot, ti militan politik sa kapab vin ede yo pran pouvwa, etsetera. Yo mande anraje. Enben, jodi a, y ap mande Ariel Henry rankont. Ariel Henry, m ap raple nou, vin gen plis pouvwa apati de nòt sa a ke Sena ayisyen an, li pibliye a. Se youn nan pi gwo erè m wè Joseph Lambert fè. Joseph Lambert pibliye nòt li, epi l bay Ariel on pouvwa. Bon, wè nòt Joseph Lambert siyen an yè avèk Patrice Dumont, li vin bay Ariel Henry plis pouvwa, lèzami. Li vin bay Ariel Henry plis pouvwa. Si nèg sa yo te respekte tèt yo, se Gon nèg ki di Wendy fè l pa konn sa l ap di. Mèsi frè mwen. Mwen m ta, lontan m tande n ap di m pa konn sa m ap di. Men kèlke mwa pli ta nou toujou wè sa m di yo, jan ke m te di yo, yo tonbe daplon. Epi lè sa m toujou wè anpil nan nou ki gen kouraj toujou vin di, ah Wendy te di sa wi. Se paske sa m ap di yo w p ap tande yo lòt kote. Paske lòt kote yo se de kote, se de fanatik ki ap mennen w, se ki avèg. Jan bagay la ye a yo p ap di w yo, men mwen menm m pa avèg, m pa fanatik. M ap fè analiz. Dieu merci, 90 pousan nan analiz ke m fè, nan sa ke m di nou, nou toujou wè yo. Men, lè m ap di yo, nou toujou di Wendy pa konn sa l ap di. Antouka, lèzami, m te kontan fè ti pale avè nou. E, m te kontan pale avè nou. Gen anpil pawòl pou m ta di la, men telefòn mwen dechaje. E, mwen gen yon zanmi ki di Wendy fè l fini sou rezo sosyal. Se, a bon. Gade, sitwayen, ou pa pibliye, ou pa tcheke chèn YouTube Unison nou an. Chak videyo m lage, se 100 000 moun ki gade l an 24 è. Chak videyo m lage, se 100 000 moun ki gade l. Bon, ou wè, malgre paj Facebook mwen la, e kòmsi m ta di w paj la an pàn, paske Facebook sanksyone m, Gen de nèg ki te repòte paj la, Facebook pa siprime l, men yo sanksyone m. Lè m pibliye yon bagay sou paj sa, se pa tout moun ki wè l. Lè m lanse yon live, se kèk moun ki wè ke m live. Bon, gade, m ap fè yon live la, m gen nenpòt 500 moun k ap gade. Kounye a w di m fini sou rezo sosyal. Antouka, mwen m pa bezwen gen 1000 moun k ap tande m la tou. Ou konprann? Si m te bezwen 1000 moun tande m, m t ap parèt la, do touni, toutouni, fè lòbèy, di betiz, epi m t ap gen 30 000 k ap gade m. Dakò? M ap pale bagay serye, m ap pale bagay peyi. M gen 540 bon grenn Ayisyen k ap gade m la, m satisfè. Donk si pou ou m fini, ale sitwayen, al yon lòt kote. Al yon lòt kote, al tande lòt moun k ap di tenten. Men Wendy Phel la, li la pou l enfòme, pou l fòme, pou l distrè l avèk moun ki renmen l. Osi senp ke sa. Ok? M ale! Je vous aime, les amis. E m te kontan pale avèk nou. Gon moun ki di m li ta renmen konnen nan ki kan mwen ye. Fòk mwen sensè nan kesyon l. Bon, m ap reponn. Ou mande m nan ki kan ke m ye. Ou wè sa m ap di w la, m sensè. M sensè. Ou pale de kan. Mwen menm m di w, m pa deside rantre nan pyès gang politik. Paske pou mwen, wè kesyon kan w ap pale m la a, nan peyi Dayiti, nan zafè politik, e pa gen kan politik, gen gang politik. M pa deside fè pati de pyès gang politik. Lè m ap deside fè politik la, w ap wè m desann Ayiti, epi m al fè politik. Lè sa a, m konnen m ap gen 500 grenn bon Ayisyen k ap mache bò kote m, oubyen k ap mache ansanm, ansanm avè yo, m pral fè politik. Lè sa a, m ap on aktè, lè sa a, m pa pral swiv moun, m pa pral swiv raketè ki rele André Michel la, m pa pral swiv demagòg ki rele Lambert, Youri Latortue, etsetera. M pa pral swiv moun mwen menm. Donk, m pa deside antre nan gang politik. Pou rezon sa a, m pa nan gang. M pa nan gang. Ou ka ranplase gang nan pa kan. Donk, m pa gen kan politik mwen menm. M se yon nèg k ap defann yon seri de prensip, k ap denonse tout radòt ke m wè yon seri de nèg ap fè, medam e mesye. Se sa k fè w wè m ap pale de eleksyon. Se sa k fè w wè m ap pale de eleksyon, pa egzanp. Se sa k fè m ap pale de eleksyon, paske m kwè ke sèl le souvren kapab deside nan sa ke n ye la a. E se sèl konsa nou kapab soti kote n ye la. Men soti a ankò yon fwa, li enpe difisil. Lè w tande yon nèg ap di w, a depi n al fè eleksyon la, nou pral tonbe nan menm grimas yo. Pa okipe l. Pa okipe l. Nou pral tonbe nan menm grimas la, se paske se yon bann visye nou ye. Se yon bann vagabon nou ye nan peyi Dayiti. Nou p ap travay pou n pran pouvwa. Nou chita ap fè demagoji nan peyi a. Lè gen eleksyon k fèt, pèp vomi sou nou, pèp refize nou, pèp ba n katon wouj, premye moun ki pral pran lari aprè pou di aba eleksyon pa bon, se sesi sela, se nou menm. Egzanp lan trè klè devan nou. Martelly, nou pa t vle wè Martelly. Martelly, se chans li genyen ki fè ke l te fè 5 an. Paske li te antre nan dil avèk yon seri de boujwa malpwòp nan peyi a, piske boujwa malpwòp sa yo se yo menm ki patwon nou, anpil fwa yo menm ki depanse pou nou, bon, Martelly rive pase 5 an an. Men Martelly tante fè eleksyon. Kisa n di? Eleksyon pa bon sou Martelly. Eleksyon pa bon, se yon eleksyon lòbèy, etsetera. Kisa n fè? Nou kraze eleksyon an. Nou fè peyi a pèdi dè milyon de dola. Epi nou met moun pa nou. Nou met baz nou. Joseph Pri, Joslèm Privert. Ki, se afè pa nou, se kan politik nou. Avèk espwa ke Joslèm Privert pral vin fè eleksyon pou nou. Jovenel Moïse te gen eleksyon, nou anile eleksyon an. Joslèm Privert pase, ki te gen 3 mwa, 4 mwa pou l te fè eleksyon. Li fè 1 an nan tèt peyi a. Li òganize eleksyon. Donk nou menm ki te di eleksyon pa bon, nou pran pouvwa, n al reòganize eleksyon. Jovenel Moïse bat nou pi mal. Malgre sa, nou sanwont, nou visye, nou kowonpi, nou pa renmen peyi, nou son bann anti-pèp. 7 mwa aprè Jovenel Moïse fin prete sèman, nou tout te gitan nan lari ap rele aba l, fò l ale, etsetera, etsetera. Donk, kèlkeswa jan eleksyon fèt nan peyi Dayiti, nou te mèt al dèyè papa Bondye pou fè eleksyon pou nou la a, nou son bann visye, ke n de goch, ke n de dwat, son bann kowonpi, son bann visye, son bann tizè pouvwa ke n ye, nou pa janm rekonèt defèt nou, n ap toujou kapab di ke eleksyon pa bon, n ap toujou al nan kraze brize aprè eleksyon, e n ap toujou la pou n rele aba aprè on prezidan fin eli, E le pire, n ap toujou vin avèk menm pawòl la pou n di, se Lèzetazini Damerik ki bay Ayiti prezidan. Ah, se Etazini ki bay misye prezidan, se Etazini ki met misye sou pouvwa, etsetera, etsetera. Epi, gen anpil jèn gason tankou m ki pa reflechi, k ap toujou la pou repete betiz sa yo pou nou. Malerezman. Non sèlman k ap la pou repete betiz yo, men k ap toujou la pou al pran lari, al boule kawotchou pou nou. Malerezman. Donk, sitwayen, mwen menm se konsa ke m ka reponn ou. Afè kan politik la, m pa ladan l. Ok? M vrèman, vrèman pa nan kan politik paske mwen radotè sa yo, m pa wè mwen menm ki pral swiv yo. Ou konprann? M pa wè mwen menm ki pral mache. Ou pa kòmsi ou wè Wendy ap mache dèyè André Michel, ap fè André Michel panse l se lidè. Non, monchè, m pa nan radòt konsa. Donk, m pa nan kan politik, mwen menm m ap pale peyi. M vrèman ap pale peyi. Pa egzanp, m t ap defann kesyon referandòm, m t ap defann yon seri de bagay konsènan referandòm sou Jovenel Moïse. Yo di m t ap travay avèk Jovenel Moïse, alòske mwen menm ak Jovenel Moïse nou pa gen okenn rapò. Mwen menm avèk fanmi Jovenel Moïse nou pa gen okenn rapò. Pa sèlman Jovenel Moïse, m pa gen rapò avèk politisyen ayisyen menm. Ariel Henry sou pouvwa la, malgre m gen gwo pwoblèm avèk Ariel Henry, m pa vle wè l, men si Ariel Henry deside di l ap fè referandòm, lè l antre nan pwojè a, lè l mete komite l sou pye pou redije ba tèks pou li, depi m wè tèks la bon, menm sa m t ap di nou dan le pase sou Jovenel Moïse, e avèk pwojè konstitisyon l lan, m ap vin la m fè analiz la menm jan an pou nou. E konsa m ye. E demen si Dye ve Ariel Henry pa la, André Michel ta vin nan tèt pouvwa, l ap fè referandòm, si tout fwa m wè pwojè nouvo konstitisyon l ap pote a, m wè l ap mye ke lòbèy ke moun sa yo te ban nou an 1987 la, m ap vin la m fè pwomosyon l, m ap vin la m pale de li. Paske mwen wè Ayiti avan tou. Paske moun yo ap pase, men Ayiti a l ap rete. E konsa m ye. Se konsa mwen menm m wè bagay yo. Ou konprann? Se konsa m wè bagay yo. Oh! Bon, lèzami, je vous aime. Je vous aime. Mèsi paske n te la. Men vrèman, m kontan. Gon nèg ki di m analiz mwen manke pwa. Pa gen pwoblèm. Al tande sa k gen pwa yo, sitwayen. Al tande sa k gen pwa yo. Sa k gen pwa k ap voye w kraze brize yo. Al tande yo. Epi, w ap di analiz mwen yo pa bon. Ann konpare analiz ke m ap fè pandan tout ane 2021 an avèk analiz yon seri de gwo jounalis ap fè. Gad kiyès ki bay plis rezilta pou wè. Gad kiyès ki bay plis rezilta. Gad pou wè kiyès si yo t ap swiv ta kapab bay plis rezilta pou peyi a. Pa leve nivo refleksyon w pou konprann yon seri de bagay. Bon, lèzami, je vous aime. M ale, paske li gentan minwi la, n a pale plus tard. Ok? M ale.